manzè. E m gen pou l kote m la, kote m ap desann lan pou l ka gentan konnen. Pa pè. Wi, alo, kòman sa k ap fèt? Oh, cheri, kote w ye la, kote w ye la? Depi m bon tan m ap tann ou la. Wi. Ou bò Pwosperite a? Wi. Ah, e pa gen pwoblèm. Non, w ap konnen, w ap jwenn yon ti kou, w ap jwenn yon chemen an dyès, w ap glise desann anpi w ap vin jwenn mwen. Ok, dakò, mon amour. Kòm pou la premyè fwa w ap vin rankontre avè m, ouvè kò w, cheri. E m pral met, m ap met bagay nan men w. Ok, dakò. Bye. M pa konnen, mwen m al gade pi ba m wè. Di l m esplike kote pou l fè, pou l vin. Ah, ok. Medam, mwen manzè ap vini. Oh, dakò, sa k ap fèt? Bon, fè m konfyans anpil. Wi, papa, ou sot jis Pòtoprens pou vin jwenn mwen la. Wi. A, ou lè wè menm kòb machin ou pa gen anyen pou vini. Paske ou menm, konnen, se nan otèl nou te gen pou nou desann. Nou konnen n ap fè kèlke tan nan otèl la. Nou ka menm rive dòmi, pa vre? Men otèl la se otèl Mon Rêve. Dakò, ou pa konnen, ou pa konnen nèg sa. Dakò, pa gen pwoblèm, n ap tande. Konprann? Relax kò w, mèt sa e kò w, sa e otèl la, Mon Rêve. Ok. Dakò, pa moun, ou pa konn misye. Paske misye se yon nèg depi. Sanble gen moun deyò. Wi, wi, wi. Salut, kòman w ye frè m? Otèl la, wi. Men ti dam sa la, m gen pou m pran sware avè l la. On sware? Wi, sot byen lwen la, jis Pòtoprens, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Non, manje, tout bagay kòrèk. Wi, konbyen kòb sa koute nou? Bon, l ap koute w 2000 dola. 2000 dola. Pa gen pwoblèm non. Men kòb la, e lè e daprè yo, n ap peye w lè n prale. Pa gen pwoblèm non, sof ke nou ka bay kenbe yon pyès, ou konprann? Kenbe pyès, ou konprann? Paske ou konnen peyi a pa twò bon. M bliye machapyès mwen. Ok, ok, ok. Kenbe sa nan, wi, kenbe sa nan men w. Ok, Nerlande. Wi. Ah, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Yeah, yeah. Pa gen pwoblèm. Ok. Nou ka alèz kò nou la, ou konprann? Ok, dakò. Epi aprè, bèl ti bagay, bèl bagay. Wè, wè, wè. Nou ka fè tout bagay nou la. Wè, wè, wè. Lanmou, tout bagay. Ah? Non, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, yeah. Ah, wè, wè, wè. Ok, ok. Ah, ok. N ap rive sou. Dakò, dakò, yeah, wè, wè. Oh, pa gen pwoblèm. Cheri, cheri, fon ti chita la. Konprann? Se sa, wi. Men kòman w ye menm? Ou anfòm? Anfòm. Ah, w fè m konfyans anpil, wi, paske m kenbe sa pou ou, ou sot jis Pòtoprens pou vin la. Wi. Ou pa menm rekonèt mwen sou entènèt nou jwenn. Jèsman ou gentan vini. Mwen fò ou fè m konfyans anpil, pa vre? Wi. Cheri, ou konprann. E pa m ou ye. Kèt mesye. Cheri, m pa t ka tann non. Ou konprann la? M pa t ka tann non, m pa t ka tann. Ou fè m plis renmen w cheri. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Toujou ansanm avè m. Paske m renmen w anpil. Ou konprann? Fè tout tan sa, ou konprann? Pou preparasyon yo, konprann? Oh! Cheri. Sa w gen la? M pa mache a kòb. Kòman sa? M bliye kòb mwen lakay mwen, m konnen m pran l tèlman m t ap tann ou. An, mwen pral dèyè l? Ou pa gen pwoblèm cheri, m ap vini. Aprè 5 minit m ap tounen la, tande cheri. Tann mwen la nan otèl la, pa vre? Ok, dakò. M ap vini, ou pa byen, fè m konfyans cheri. Dakò cheri. Ok, mon amour. Ok, dakò. Wi alo cheri, m ap antre. M ap antre semèn sa ou konnen. M ap kontwole peyi a, ou konn bagay yo pa twò bon kounya an Ayiti. M ap antre wi. Ou konnen m pa kite w lòt bò a pou kòw tenten. Wi alo. Eskize cheri, m gen yon kliyan k ap pale avè m la. Dakò. Eskize m wi si m deranje w. Mesye ki te antre ansanm avè m nan, ou pa wè kote l fè silvouplè? Bon m te wè l te sòti men m pa wè l non. Li poko retounen? Non, sa fè lontan m ap tann li anndan m pa wè l. Oh, sa k pase menm? Ou pa konn kote l ale? Li pa di w kote l ale? Non, li te di l al chèche yon kòb mwen. Li te peye w? Non, li pa t peye m non. Oh! Li poko peye m non. Toujou? Non. Men byen ke se li m ap tann wi, m pa konn kote m ap jwenn kòb pou m ba ou non. Kòman sa? E, men ou pa konn mesye a? Non, m pa konnen l non. Oh. Ou pa konn yon moun ou vin. Mezanmi. Se sou Facebook nou te kwaze, m jis rantre anndan ansanm avè l. An sou Facebook? Wi. Antoulèka, kòm jèn fi ou fè jèn gason konfyans nan peyi sa. Antoulèka, bon, m pa konnen, fòk ou. E prezans ou te gen 2000 dola pou l te bay. Men m pa gen kòb. Bon, cheri, mwen m pa konn anyen. Non, m pa konn anyen. Oh, jiska prezan m pa konn anyen, m pa bezwen konn anyen, sof ke ou konnen l gen 2000 dola pou l ban mwen. Men m te ban m kenbe pyès, ou wè sa m di w la? Li te ban m kenbe pyès la, fòk nou ban m kòb mwen, si se pa sa m ap rele lapolis avè jij depè. Anben m pa gen kòb non mesye. Bon, sa e pa mwen menm. M pa ka di anyen. Men mesye, kote m pral jwenn kòb la pou m peye w? Bon, bagay sa pa konsène m jiska prezan. Yo mwen, sa k gen la menm? Ye atis la, sa k gen la? Cheri, kòman w ye cheri? Anfòm? Sa k gen nan kay la la menm? Ah, mademwazèl sa k ap fè m fè move san. Li vin la yon jenòm depi yè, ou konprann? Kounye a men di m jenòm sòti al dèyè kòb, yo gen 2000 dola pou yo ban m la, ou konprann? 2000 dola. Lè sa l ap di m tande sou Facebook, yon pakèt literati. Bon, bagay sa yo m pa konnen, man. Wi, yo dòmi, monchè. Monchè, ou pa menm konn yon moun epi tou vin nan. M pa konnen si mesye a e t on blofè l te ye, non. Bon. Ou pa ka pa konn yon moun. Bon, ou pa ka fèk jwenn yon moun sou Facebook tou. Fò bagay konsa pa enterese m. E lajan m konnen. Epi jis moun fè. Wè m kite Etazini la, ou konprann? Men madanm mwen avè l m t ap pale la. Li di m konsa ke, ou konprann, pou m antre vin jwenn li, bagay li konnen e biznis m ap jere. M pa ka vin nan, ou konprann? An telele, m telele an Ayiti, monchè. Cheri, moun ki bò ye cheri? Pòtoprens. Gade, gen pwoblèm non. Sa pwoblèm non. Kòm jere sa, jere sa mwen di. Non. Jere sa mwen. Kòb mwen m konnen, baz. Kòb mwen pa jere sa. Kòb m konnen biznis m ap fè, monchè. Atò cheri, ou pa gen kòb, ou pa gen kòb sou ou menm? Non, menm kòb machin m pa genyen, non. Ah, men m pa gen kòb ayisyen sou mwen menm. So, sof ke m te ka fè yon bagay pou ou. M gen ti fanmi, m gen ti sè. Ba, youn te ka. Men lajan m konnen a, lajan m konnen. Ah, men biznis ou fè nòmal pou konn lajan. Ke, se m pa gen anpil kòb non, kenbe sa pou peye machin avèk pou manje. Ok, mèsi. E, m ap peye misye chanm nan pou ou. Mwen di m pa gen anpil kòb non, m ap ba w 200 dola la vin pran monnen an. Ou konprann mwen? Pa gen pwoblèm. M pa gen kòb ayisyen sou mwen. M oblije, m dakò baz. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ou pa bezwen nimewo m? Non, m pa bezwen nimewo cheri. Ebyen ok. Ok, sa va.